Wi, e bonjou, bonswa, bonjou, bonswa. M pa konn nan ki lè w ap gade videyo a. E jis avan, e nou sou chanèl sa, se chanèl kote ke pou n dokimante feyton an, Dora Kasalain ki se youn nan feyton aktyèlman k ap fè anpil lit sou rezo sosyo, e sou rezo m pa konnen. Wi. E ann pa mize sou sa. Nou prale trè rapid. E wi. E se youn nan feyton aktyèlman m mèt di sou rezo sosyo a k ap bat moun anpil. K ap bat moun, k ap bat moun, nou menm tande ke feyton sa tèlman bat moun, lapolis a la rechèch de li. E sou YouTube n ap gade se premye feyton ki fè 100 K nan inèdtan. Se bagay chinwa nèt k ap jere. E n ap gade, mezanmi gade machin, gade machin, gade machin. Bèl machin! Gen elikoptè tou nan feyton an. E nou pral gade kòman figi chen sa gen ankò avadra sa. E wi. E figi chen sa kòman Tyson. Wi. Vye figi chen Tyson k ap pran pòz bandi, l foule bandi. Ann swiv pou n wè. Nou p ap mize. Dimitrio, ou gen dil pou mwen, pa vre? Prezans mwen la tou di w sa. Èske dil ke m gen ansanm avè w la, se li ou pote pou mwen? Te vin pote yon lòt bagay pou ou. Kounye a gad vye figi Tyson k ap bay bandi. Vye Tyson wi, figi wòch wi. Vye Tyson. Ou ta swete sa. Ou wè lajan sa a? Se san k ladan l. On menas? Li pa yon menas, men l plis ke yon menas. W ap fè m pè. Kounya la se pa nan fim pou wè sa yo bandi ki kote ankò? Ki kote nan ki Humm gen de bagay nan fim pou ta wè vre. Sa k pase? W ap ban mwen l ou pa ban mwen l? Ou pi cho pase m? Ebyen se konsa wi, se konsa jan nou sot gade a. Tire sot fèt, kounya kòmandan ap vini. Ou pral sezi wè vye saybè, vye saybè wi, vye saybè, vye saybè polisye, vye saybè kòmandan. Gen de bagay nan fim pou ta wè, vye saybè polisye. Ou pral sezi wè yon bagay, ann swiv avè m pou nou wè. Vye saybè gwo vant. Vye saybè wi, bab pikan, bab egwi. Men vye saybè. Kounya gad mache kòmandan saybè. Mache kòmandan saybè. Enspektè, sa k ap fèt? Ajan Jimmy. Saybè te gentan ajan tou wi. Saybè te gentan ajan. Oh oh. Monchè, m te gen kèk ti kontraryete. Kontraryete? Nan faz nou ye la kontraryete kòmandan? M te avèti sa nan biwo a. Gen move nouvèl. E sa k pase? Ou te okouran Dora ta pral palèdjistis jodi a? Okouran? Ebyen kòmandan, se sa. Men si se pa ou menm pou ki fè m okouran, kiyès ki pral fè m okouran? Se sa ou pa vin travay. Gouvèneman gentan voye lèt. Ok, se sinyati y ap tann avèk son pou yo apwouve sòti Dora. Sinyati pa m y ap tann? Egzakteman. Men ou konnen ke m poko ka siyen liberasyon Dora, konn sa? Ah, epi ou chita lakay ou pa vin travay. Ou konnen si dosye sa a, si dosye sa a refè sifas, kote ke nou menm, kote ke nou menm, nou ajoute pi fò prèv pou kondane Dora, ou konnen si dosye sa a pran sifas, l ap bon pou nou? Nou p ap mize twòp sou Cyber tou pou n gentan wè Cyber kòmandan. Wi. Ann ale sou vye vye HBB. HB m pa konnen HBB m pa konnen. M pa konn non l byen. Wi. E nou prale sou vye HBB hein. Papi. H. Kòman w ye? M anfòm. Jennifer. Bonswa papi. Anfòm. Kòman n pase jounen an? Byen wi. Nou pa fè manman nou pale? Non. M konnen nou. Kote madanm mwen? Mami. Mon amour. Ça va? Anfòm cheri. Dakò. Dakò. M wè vizaj ou tris, sa k pase? M pa gen anyen. M pa gen anyen cheri. E bò kote pa w, kòman jounen an te ye? Cheri pa fè m sa. Ou tris. Cheri m pa gen anyen. Qu'est-ce qui ne va pas? Bon, ok. M pale yon dosye ke m pa t sipoze pale. Quoi? Avèk Maxime. Sa w di m la cheri? Ou konnen Maxime se yon moun ki pa fin dwat. Epi sa rive ke m ap pale misye de biznis. Gen de dosye ke mwen antre, m pa t sipoze antre la. E sa kontrarye m pandan tout rès jounen an. La cheri m pa dakò avè w non. Ou konnen byen ou pa sipoze antre nan sa k pa regade w. Antouka, m espere ke sa pa grav. Sa m ap fè cheri, demen maten, lè m rive nan travay la, m ap eseye ekskize m oprè de misye. Ou te sipoze fè sa deja. Ou pa t menm dwe tann demen maten. Cheri, ann antre tande. Ann antre. Ann antre pou w al repoze w. Vrèman, vrèman kontrarye m cheri. Waw. M pa ka konprann bagay sa non. Humm se sinyati gouvènman ap tann, gouvènman ap tann, gouvènman ap tann. Bon sa ki gouvènman menm? Pou yo libere Dora. Sa gen plis ke yon semèn wi, lèt la nan biwo la, ou pa vin travay. Ou konn yon bagay, ou konnen ke dosye sa, se yon dosye fòk nou jere l byen. Paske si nou pa jere dosye sa byen, nou ka konplis plis nan dosye a. Konplis oubyen pran prizon? Paske mwen menm, m pap asepte, m pap asepte si tout fwa ke yo ta libere Dora epi pou yo ta, pou yo ta jwenn men nou tranpe nan dosye sa non. Sèl sa m ka di w. E sesi di, nèg yo pa menm bay kòb menm pou n jere dosye sa. Se la a m ta pral vin avè w la. Se yon dosye nou klase depi tann dat wi. Nou pa resevwa anyen de li non. Kòb pa tonbe, anyen pa tonbe. Sa vle di ke prizon sa pap bon pou mwen mwen menm. Gon lèt ki gen pou l vini la. Ok, m pa konnen si se gran chèf la k ap jwenn li oubyen ou menm. Oubyen mwen menm. Mwen, mwen nan pozisyon m ye a, l ap difisil pou m jwenn li kòmandan. Enspektè, l ap difisil pou m jwenn li. Ou wè la, jwèt la nan men w. Ou sipoze jwenn lèt sa. Ok? Pou nou bouche afè sa pou Dora pa libere. Dora pa ka libere konsa. Non l pa ka libere konsa. Tande m, Ajan Jimmy. Wè dosye Dora sa, se swa nou pwolonje l oubyen l pa sòti vivan. Bon, Enspektè Grèg, m pa konn sa w pral fè. E pa sa w pral fè non, sa nou pral fè. Se swa, se swa Dora sòti mouri oubyen li ret pouri nan prizon. Mwen menm, m pa konnen, m pa t resevwa kòb pou tout dosye sa yo mwen menm. Se yon bagay, m konnen m fin avè l, m fin avè l. Antouka, n ap rete veyatif. Enben, antre nan antre nan biwo a, al gade lèt la. Bon, kounya ou menm di m sa w panse, kòman bagay yo ap pase, kòman bagay yo ye pou Dora menm? Di m sa w panse, di m sa w panse ou menm ki k ap gad feyton sa. Franchman, m sezi wè bagay sa. Rodrigo, frennen machin nan, kanpe la, kanpe la. Ok, ok patwon. Yo Maxime, sak pase la menm? M pa konprann sak pase a non mwen menm. Ou pa wè sak sot pase la? Shit man. E nève debouje nou la pou nou kite yon kaka konsa fèt la? Hein? Sa se lachte l ye! Bòs mwen, tande patwon, Ou wè, sa k pase a, se yon bagay ki byen planifye. Imajine w patwon, ou nik lonje valiz la ale, ou pran bal. Sa se konplo Dimitrio. Konplo Dimitrio! Nou menm ki kote n te ye? Imajine w! Sa se frekansite! Monchè, sa pa pase konsa non! Fò n jere sa, mesye. Maxime, sa pa pase konsa. Pou tout bagay byen jere epi lè n rive. Se pa pou sèl bagay la wè, m fè nou chak la vale yon grenn bal. Paske sa e frekansite l ye. Men kalme w bòs la. Patwon. Kijan m pral fè kalme la, pandan m pèdi tout dil sa la? N ap eseye kontwole sitiyasyon an. Ou panse sa gen kalme ladan l? Patwon. Non men n ap eseye kontwole sitiyasyon an. Bòs la blese wi. Ou wè sa? Mesye, mesye. Li blese wi. Kalme nou. Patwon, ban m di w yon dènye bagay. Kalme w. Sa se konplo Dimitrio, nou pral jere sa. Sa e pandan m fin pèdi tout lajan sa a, se kounya nou panse nou pral jere sa, pa vre? Patwon, sa p ap pase konsa. Hein? Ban m jere sa pou nou ka mennen w lopital. Jan w di an, dil la p ap pèdi. M ta swete sa. Te m di w Bob. Ou wè jodi a, se dènye rankont nou sou bagay sa. Sa k pase? M vle w chanje misyon an. Kòman sa? Sa sa ye la Alma? Ou wè sa? Sa s on poud li ye. Pou m fè kisa? Pou met nan ji pou bwè. Pou mete nan ji pou bwè. M ka di s on pwazon. W ap mete l nan manje bay nèg la. W ap mete l nan bagay pye l. W ap mete l nan nenpòt sa l ap bwè a. Alma, sa w gen ou cho konsa? M pa konprann ou. Ebyen w kite l nan men m? Alma, poze w non. Sa m pral fè avèk sa? Sa w vle m fè avè l? Bob, lajan m nan men w, sa m di w se sa. M di w ap pran pwazon an, w ap pran l. Non, non, o gran jamè, m p ap janm fè yon bagay konsa. Ou p ap pran l? Poukisa w pa poze w? Kite m jere tout bagay, li t ap myè. Ou pa oblije ap fè tèt cho konsa. Bob, ou p ap pran l? Pa fè estipid la a non. Sa m pral fè avè l? Talè, ou menm k ap travay avè m oubyen mwen menm k ap travay avè w? On kesyon wi pou w zanmi, pa vin di anyen. S on kesyon, kesyon, reponn byen. Alma, ou te angaje m pou m jere yon misyon pou ou, m ap fè l nan fason pa m. Paske wè, paske m wè moun la ki fè m pa eklate sou ou la. M pa konprann ou. Poukisa m ap peye w lajan m nan? Alma, poukisa w pa chèche yon antant ansanm avèk sè w la? M wè l byen sanble inosan. Sa w mèt ou di la a? Kiyès ki inosan an? Se mwen k pou di w kiyès ki inosan, kiyès ki pa inosan. Ou konn kisa moun sa yo fè m pase? Ou konn ki mizè yo fè m pase? Ou konn ki valè viktim mwen viktim de moun sa yo? Sa vle di, pou m al anpwazonnen mesye an anndan kay la, pandan m ap viv anndan kay la? Ou pa konn ki konsekans sa ka genyen, Alma? Kèt. W ap fè l oubyen w p ap fè l? Kesyon pi rèd. Kesyon. Ou vle m fè l? Gade yon koze. Pandan ke, tande, Alma, e mwen angaje pou fè yon misyon pou ou. M panse w te ka poze w. Ou kite m jere tout bagay. Wè, ou gentan pran twòp tan la nan tan m genyen an. M pa di w ban m semèn nan pou m jere tout bagay pou ou? Ou mèt ban m semèn nan m ap jere tout bagay pou ou. W ap jwe a dife. Ok. W a di m te di w sa. Antouka, pridan tande a sa w ap fè. Epi fout sa la. Fout sa la. E vre, m regrèt m pa t fout li yon katouch la. E twòp moun m wè la a wi. Ebyen se konsa, se konsa e mesye dam yo pat pridan menm pandan ap pale epi te gen moun ki tap asiste yo, yon vye bab pikan ki tap asiste yo, yo pat pridan menm, kounya pou wè vye Anabèl bòs. Humm e Ayiti wi e nap swiv. Kiyès sa ki nan machin sa? Ou kwè pa vye Tayson? E figi chen Tayson? Humm Avec les bandits, les bandises, en bon féminin. Èske w sur ke w mete l kote m te di w mete l la mwen menm? Enben oke, pa gen pwoblèm. Ya, m di w sa deja, w mèt rete tèt frèt. Depi sa ke mwen menm mwen di zonm gavòl la, tout bagay oke, di l ou pa ka gen ratman ladan l. Non! Si w pa t konnen m te bay bon sèvis, èske w t ap ou t ap ban m misyon an? Egzakteman. Enben pa gen danje. Non, ou mèt tou ret sou li, non, mèt ret la. Ya. Ok, pa gen danje. Misyon lan deja akonpli. Ya, voye enfòmasyon ban mwen tout bagay ok. Tchaw. Wi. Sa k pase? Se pa lekòl ou t ale? Poukisa w vin bonè konsa a? Kounye a manmi, ou Talè, konnen m talè, pral talè. lekòl? Talè! Kòman w ye la? Kijan w sot lekòl la? Tout vant ou deyò? E alò? E alò? M t al lekòl maten an, ki moun ki te panse a vant mwen pou m te manje? Pa gen moun. Ki moun ki te ban m kòb pou m te manje? Pa gen moun. Èske w konn sa m manje maten, midi? Pèsonn. Men kou a vant mwen deyò ou ta pale, pou pran pòz manman pafèt ou. Ou panse avè m nan kay lan? Epi ou konn sa k fè m sot lekòl bonè jodi lan? E paske pa gen moun k ap panse pou mwen, m pa gen paran isit lan. M just rive lekòl la, yo di m retounen lakay mwen piske m pa ka adapte m a espanyòl la. Men poukisa? Kiyès ou te di sa? Kiyès m te di sa? Ou panse m gen moun isit lan m ka di sa? Pa gen kenn moun m ka pale isit lan non. Men mwen vle alèz avèk ou, se ou menm ki pa janm vle alèz avèk mwen. E kijan w vle alèz avè m nan? Se lè w wè m konsa ou vle alèz avè m nan? Men w pa janm di, Baby sa k ap pase nan vi w? Kisa w regle? Kisa w manje? Kisa w bwè? Kisa w fè? Epi ou konn kiyès m vin di sa? Valiz mwen m vin depoze la pou m pran lari a, m al chache yon enkoni, m al varye kò m nan lari a, se sa m vin fè la. Men non, ou gen paran la. Kot paran? Gen manman w, gen papa w, epi gen tati w la. Ki manman? Nou reprezante anpil pou ou, fòk ou konprann sa. Sa nou reprezante a, nan kè nou li ye oubyen n ap pwouve m nou? Nou pa pwouve m li isit lan. E swadizan papa m nan pa ban m ni sik ni sèl pou li isit la. M pa konprann. Wi kisa? Ou pa konprann kisa? Kòman w pale ansanm avèk manman w la? M pale a manman m jan m vle tati. Wi m sonje m pale w, m te pale w maten an. Wè, pa leve men w sou mwen. M pa konprann ou. Kòman w pale avèk manman w la? Victoria! Pa manyen m isit lan! Pa manyen w kisa? Victoria, silvouplè, silvouplè! Meni, de kisa w ap pale? Hein? Yo pa konn anyen de ou, pa vre? Sa, kiyès ou te mande pèmisyon pou al fè l? Pèmisyon isit lan? Kiyès ou te mande pèmisyon? Wi, kote w soti ansanm avèk sa? Sa w fè nan moun lan? Tati, Victoria! lage m. Ou pa gen paran? Victoria! Ki paran? Victoria! Silvouplè! Yeah bro, non m te deja konnen ke m tap gon bon nòt. Pou jan m te motive sa freo. Eduardo. Doktè, m ap rele w aprè, paske paske ti frè m nan vin kote m la, but m pral fon ti pale avè l. Ok? Sa gen la bro, anfòm? M te bezwen jan la. Konsènan? Paske m bezwen 300 dola ameriken kote m. Bon, w ta di m sa depi maten. Patou, ou vle fè m konprann ke w ap refize m? Se pa refize m ap refize w, mwen konnen nan lè sa yo, but m toujou al peye inivèsite a. Sètadi ke m gentan peye kòb la. Konsa menm, w annik vin ou mande m yon kòb epi w tou vire do ale? Bon, pa gen la tou, ou te vle m rete la ap tande w, ap tande w k ap pale, k ap di m ou pa gen, ou pa gen, ou pa gen. Ou p ap chanje non menn, a pa sa m bezwen. Mèt pale m ap tande w baz. Èske daprè ou menm tankou jan w ye a ou santi w nòmal? Konpòteman ke w genyen la? Di sa k pi enpòtan m ap tande w. M ap raple w ke w ap pale avèk gran frè w. Ou gon fason w sipoze pale avè m. Ou se ti frè m pa vre? Nou grandi ansanm. M pa konn kisa k ap pase w nan moman an, e ou konnen ke m se gran frè w, whatever sa k ta pase a, ou ka pale avè m, m ap disponib pou m tande w e m ap konprann. Paske m pa konprann ou ditou. E m pa konnen tou, èske se kafe w ap pede bwè a ki rann ou konsa? Paske otomatikman ke w ap pede bwè kafe, m toujou di sa depi lè w te piti. L ap eksite nè yo, w ap gon ajitasyon ki anòmal. Kote ki pi senp lan, w ap rann li konplike. Te m vini brèf pou ou. M p ap pale de kòb la ou vin mande m nan. Paske si m te genyen l ou konnen m t ap ba ou l. Men m vle pale w de konpòteman w ke w te gen avèk manman m maten an. Nan ou menm, m panse ke lè w fin soti an, si w reflechi, si konsyans ou pwòp, w ap eseye konprann ke w pa t sipoze reyaji konsa. Eduardo, ban m di w. Ou wè si se manman m ki voye w sou do pye m, di l ke w pa jwenn mwen. Kòman w t ap santi w pou m konnen ke papa m pa mouri e w konn sa trè byen tou? Kounye a ou vle pou manman m mennen yon lòt nèg nan kay la Eduardo? A ki kè? E lè papa m vini, kisa w t ap di l? Kòman w t ap gade papa m? Hein? Di m byen. Eduardo, fò w panse tou. Èske nan tèt pa w ou atann ke se paske m pa gen konprann oubyen se paske m immature kòm m pa konprann sa k ap pase w lan? M konprann fristrasyon an. Ou pa t ap janm asèpte avèk manman m si w te konprann sa m t ap, sa k ap pase nan kè m nan mwen. M pa t ap janm dakò avèk manman m menm menm. Lage l! Ouch! Victoria lage l pou mwen silvouplè! Mwen pa fè w kite tande. Ban m di w yon bagay manmi, ou menm avèk tout Tati. Wè lè nou bezwen timoun mande nou pèmisyon isi an, Desann ton isi an. N ap konpòte nou tankou granmoun, n ap konnen nou gen timoun isit lè n ap leve pou mande nou pèmisyon. Nou panse si nou te leve m jan nou te dwe leve m m ta pral nan lari a m t ap fè sa sou mwen? Ebyen ou konn sa k fè m fè l? Paske se pasyon m li ye, se pastan li m wè m ka fè sou mwen pou m degaje tout sa n ap fè m andire isit lan. Epi tou pa gen moun ki ka pale avè m. Lè pou m pale avè nou byen pou n konprann, Se lè pou n aprann konnen n gen timoun n ap leve isit la. Desann ton w, ok? Pase w lòt bò. N ap jere sa pita. Victoria, ou merite l wi, ou merite l. Bese vwa w. Èske w pran swen timoun yo? Bese vwa w! Ou konsyan w pran swen timoun yo, ou merite l pou l pale ansanm avè w konsa. Victoria, ban m di w yon ti bagay. Malonèt! Franchman, m regrèt tout sakrifis mwen yo, franchman. Victoria, veye pou l pa tande. Veye pou l pa tande kisa? Veye pou l pa tande kisa? Epi ban m di w yon ti bagay. Win se yon timoun li ye. Ou pale avèk li twò mal. Yon timoun kisa? Ou pran swen l? Maten ou kite l al lekòl san manje. Kisa w ap regle? Men m te sòti. Ou pa al travay, ou pa al. Kisa w ap regle? Sòti kisa? M ta swete w pran men w, tande. M ta swete w pran men w. Victoria. Franchman. Kèt! Franchman, kay sa kòmanse ban m pwoblèm! M pa konn kisa pou m fè. Non, m p ap kapab. Victoria soti pou l ban m pwoblèm, papa yo soti pou yo ban m pwoblèm, Maxime nan menm nan m pa konn kisa pou m fè avè l. Swadizan papa timoun yo, li lage tout chay sou kont mwen. Kilè w ap grandi menm? M ap grandi lè m jwenn papa m, lè papa m tounen anndan kay la, oke? Arturo. E m di manman m sa deja. Arturo! Eduardo tande m, m di manman m sa deja. M p ap janm asèpte on lòt nèg mete pye l anndan kay la. Arturo, wè pwochèn fwa, si w pran sanw, w ap pale avè m sou ton sa, li p ap bon pou ou. Paske mwen lè m pale avè w, m ap pale avè w tankou moun. M ap pale avè w tankou gran frè. Ok? Sètadi ke si mwen menm pran sanm pou m pale avè w, se nòmal pou pran sanw pou pale avè m. Ou pa nan diskisyon avè m. Ou pa sipoze ap monte sou mwen konsa. Di w kisa mwen m aprann depi m piti? Bonè yon moun se li k konte pou mwen. Ou wè menm jan pou ou tou? Ou wè otomatikman ke m wè w te vle fè yon bagay, se pou bonè w ap fè l. Se ou m ka wè k ap souri anndan kay la? M t ap soutni w a 100%. Se menm jan pou manman m tou. Si m wè l vle fè yon bagay, kote ke li menm nan tèt pa l, se sa k ap bon pou li, se sa l wè k ap rann li erèz nan vi l, fòk mwen soutni l a 100%. Se sa manman m te toujou aprann mwen, e se sa papa m te toujou aprann mwen. Eduardo, tande m. Artolo, m ap pale, w ap fè w tande m. Si w gen yon bagay pou di m, w ap di m li apre. Ou pale twòp, m ka pale tou baz. Paske nivo awogans ou an kòmanse depase. E wè m tolere w anpil. E si se konsa w ap kontinye, li p ap bon pou ou. Paske m pa ka konprann ou nan moman an, kisa k ap pase w. E w konnen ke m se gran frè w. Eduardo. Depi w pale avè m, m ap konprann ou. M strese paske papa m pa la, Eduardo. M strese, baz. Ou pa konprann mwen? Ou strese, pa vre? Kounya la, ou vle pou manman m mennen lòt nèg nan kay la pou m santi m pi mal toujou, baz. M pap janm ka dakò yon bagay konsa. M pap janm dakò l e m pap janm dakò l ankò, baz. Oke? Arturo. E mwen m ap di w bagay. M ap di w dènye bagay, Eduardo. Arturo, nòmalman, yon lòt nèg ta mete pye l anndan kay sa, si w vle kanpe anfas mwen, avèk tout manman m, m ap kanpe anfas ou. Se si manman m pa vle sèlman. Paske si manman m pa la, m p ap alèz. Oke, baz? Se si manman m pa vle sèlman pou l pa fè l. Anfan gate kote w ye. M pa ka eseye konprann nan laj ou rive a la kidonk ou pa janm grandi toujou. E imatirite w la kidonk l ap koute w chè, ou mèt kwè m. Ti gate sanm la wi. Yow. M la lontan baz. Men pa bliye yo te banm on lè, fè an sòt ke misye soti. Ou konnen m pa renmen pran reta sou travay mwen konsa, li pa bon pou mwen mwen menm. Ya, degaje w man, degaje w. Enben oke. M poko janm wè l toujou non men. Bòs la, ou konnen nou vin avan lè. M ap pran ti tan toujou. Enben oke, m ap pran ti, m ap pran 2 minit toujou pou mwen. Ya. Kèt moun. Men misye wi chèf la. Mimi, mete w prè.